Jezikri yo? Amèn. Èske mwen se yonn ki fè pati mouton Jezikri yo? Sa Bondye fè a, li fè l nèt, pèsòn moun p ap ka retire l nan men l. Amèn. Menm lè dyab t ap fè sa l vle, menm lè dyab t ap bay pwoblèm, Jezi nan mwen, l nan mwen nèt. Menm lè dyab di m p ap pase, menm lè dyab di lavi fini pou mwen, sèl bagay m konnen sou tè sa a, lavi ka fini, men avèk Jezi nous ferons des exploits. Amèn. Ebyen, tèks ke nou li ladan l lan ki vrèman pale de le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Ebyen, Jezi ki se yon bèje fidèl, Liv sa se apotre Jan ki vrèman enspire de liv sa. Sentespri te chita nan apotre Jan pou l te retire apotre Jan de Jan pou l te mete li menm nan Jan, ebyen pou Jan te kapab enspire de esprimasyon, lekriti ki soti vyen de Dye. Ebyen liv sa tou li rive nan liv Apokalips ki se le fen dè tan ki pale de fiti. Jan sa se menm Jan sa tou yo te pran yo te lage nan chodyè lwil ki te boule nan yo te mennenl nan e lavil de Patmos kote ke yo te mennenl nan yon vrèman letan poul te kapab fini men mirak orikilè sa te vrèman sitèlman trè fò pou lè payen, ebyen Dye te swa vouli pou l te diminye de Jan, pou l te di Jan tout sa ke mwen di w yo ekri, men poko sele, se lè m va ba w lòd pou sele, wa sele. Maten an Dye gen yon bagay li te di w, ou voye l jete osinon fè zanmi kado l. Ou lage l nan bètinaj, men Dye te di se sèl ou l te di sa. Ou pa t dwe di moun sa. Ebyen jodi a si w ap trennen, se yon bagay ou te di a yon zanmi wi, li konnen l. Li di a non si w pase, si w ale, en, w ap kite l ap make le pa, ebyen li pa dakò pou ale. Men sèl bagay nou konnen sa Jezi di a, li di l nèt. En, menm lè zanmi ap tòchonnen w, men sa Jezi di a, li di l nèt. Paske non ekri nan pla men Bondye, pèsòn moun pa ka retire l. Amèn! Manman, papa, frè, sè pa ka retire l. Zanmi pa ka retire l. Men, pou yo pa retire l la, fòk ou rete dan kondisyon ke Dye mande l la. Ebyen nou wè le salut avant la crucifixion paske Jezi avan sakrifis la oubyen sikrifiksyon an li te dakò pou l te remèt tèt li kòm yon ranson pou mwen avèk ou jodia pou nou te chita la pou nan ta pou nou tap di wi pran tou Seyè entre tes mains j'abandonne tout avèk bonè paske Avant la fondation du monde, Jezi te gentan konnen ou Dye te gentan konnen li te gen yon pèp ki te dwe yon pèp chwazi. Li te dwe gen yon pèp ki se yon pèp, yon temwen pou li. Ebyen si jodi a sali an li vini pou tout moun. Paske Jezi di Nan pawòl li, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, moi je vous donner du repos. Ebyen, lè w wè vrèman le salut, le salut pour tous, le salut par grâce ki se pa san Jezi, si te pa t gen yon sakrifis, pa t ap ka gen yon sali. Men la disposition de salut, se avan la crucifixion. Paske si pa t gen yon dispozisyon, Jezi pa t ap asèpte pou l te kloure a lakwa pou mwen avèk ou. Ebyen, se sa k fè maten an, èske nou ka asèpte pou nou ap jwe avèk lavi nou nan levanjil? Non. Paske peye, sali an li peye pa pa kisa? Pa san Jezi Kris. Ebyen si l peye pa san Jezi Kris, li peye chè li koute, li peye kach li koute chè, ebyen maten an nou dwe pran sa kòm yon otorite oubyen yon senserite nan lavi nou pou nou pa kite san Kris la gaspiye pou gremesi. Se vre, sa Kris di an se sa w ap ye, Ou nan Kris. Kris, pa gen anyen ki ka retire w nan Kris, men souvan, sousi lavi konn fè nou bliye sa Dye te di nou an. Amèn. Grangou, pa ka peye kay, tristès, imilyasyon, desepsyon. Si n ap gade eta lakay nou, èske w pa ta mande Bondye poukisa w egziste? Gen de kesyon ou pa ka poze Bondye yo, paske Dye konnen tou, li wè tou. Ebyen, se sa k fè sali an, pèsòn moun pa ka retire l pou ou. Li pa ka retire l nan ou. Paske le salut est personnel. Men dan lemedya ke w vin asèpte, ou vin kwè nan Jezi, ou dwe vrèman fè sanblan ke ou se pitit Bondye. Amèn. Souvan gen moun ki di yo se pitit Bondye, men pa pou otan sa y ap fè se bagay pou pa ta janm nonmen non Bondye nan bouch yo. Men pa pou otan menm demon yo konnen Dye egziste. Amèn. Menm demon yo konnen Dye la, men pa pou otan yo pa obeyi l. Li di ke nan vèsè nou te li an, Jezi reponn yo, Mwen deja di nou sa, nou pa vle kwè mwen. Bagay m ap fè yo, se pa avèk otorite pa m m ap fè l, men se Papa m ki ban m pouvwa pou m fè yo. Sa vle di se de kesyon pyèj ke yo t ap poze a Jezi. Se sa k fè jodi an, otè a chante pou l di, Moun ki mete w an Jezi, ou gon konfyans ki san mezi. Depi konfyans ou atire an Jezikri, pa gen anyen ki ka kanpe devan w. Pa gen anyen ki ka kòm yon pwoblèm devan w, paske w gen Jezi de Nazarèt nan lavi w. Si w ta di mòn yo deplase, mòn yo de deplase. Si w ta di wòch yo woule, wòch yo ta dwe woule, paske ou se pitit Bondye. Si Jezi li menm l ap pale avèk Farizyen yo, direktè lalwa yo, paske yo te konnen tout sa Jezi t ap fè yo, se bòl Bèlzeboul ki te bay otorite, chèf move espri yo, ki te bay otorite pou l ap fè tout sa l ap fè yo, pou l gen pouvwa, pou l ap chase demon, pou l ap leve moun mouri, pou l ap fè bwate leve mache, pou l ap fè kokobe leve mache, pou l ap fè moun ki soud tande, moun ki avèg wè. Se sa yo te met nan tèt yo, se chèf move zespri yo ki te ba yo otorite sa. Jezi te di non. Hein? Si ke nou kwè nan mwen, e ke se pa pouvwa pa m ke m ap fè sa m ap fè a, men se Papa m ki nan mwen, ki envesti nan mwen, ki fè m ap fè sa m ap fè la. Ebyen, jodi a, gen anpil pwoblèm anvè de asanble yo. Ki pwoblèm li ye? Dèske Dye ban m yon chans. Yon demon parèt la pou m di, o non de Jezi tonbe. M vin pran glwa sa pou mwen. Amèn. M di, o, se mwen k ka fè l. Dèske Dye ban m yon chans, m kapab li yon tèks trè byen, pou m kapab dechifre l selon travay ke Dye fè nan mwen. M gentan vante tèt mwen di se sèl mwen k ka fè l. E se sa k fè w wè legliz manke pwisans. Se ògèy. Jezi pa t kite okenn bagay mal, oubyen li pa t kite ògèy monte l pou l te di, wi, se kapasite pa m. Li di, tout sa nou wè m ap fè yo, m pa fè yo selon mwen menm, men se pouvwa Papa k ap viv nan mwen. Ebyen, jodi an, si mwen avèk ou nou te rekonèt eta nou anvè Dye, gen bagay Dye t ap fè plis de nou. Men se paske nou konte sou kapasite entelektyèl nou, nou konte sou ran sosyal nou, nou konte sou sa nou ye, e souvan tou, pafwa depi Bondye pase avè nou, li bay nou yon chans pou nou vin yon lidè, yon sèvitè, bon, nou bliye moun ki te retire nou nan fatra a, ki te mete nou pami moun de byen an. Ebyen, se sa k fè as maten an, li enpòtan pou nou konnen ke si Dye pase avèk nou, nou fè yon bagay ki bon, se pa nou ki fè l, men se Bondye ki fè l. Amèn! Paske m t ap tande yon temwanyaj, sa pa lwen non, non asanble. Yon demon ki moute yon moun. Plizyè moun parèt, demon di w pa ka chase l. Hein? Gen youn ki pa t avèk yon alonj, demon an di non men ou gen afè w nan tèt mwen, ou pa ka chache m, chase l. Gen yon lidè k parèt li di bon ou jan w ògeye, ou pa ka chase m. Se yon lòt frè k t ap priye, ki pran jenou li di kòman sa se fè Bondye, pou pèp ou an, pou demon ap monte moun epi pa gen moun ki ka prezante devan l. Epi l tande yon vwa ki di m ap fè w gras. Pase. Kon misye fè sa, l pase, epi lonje men, bou! De mò tonbe, bou! Li di, non, m p ap ka rete, m ale, m ale, m ale, m ale. Lè l fin fè sa l ap fè, l fin priye pou li, l al mete ajenou, li di, Seyè, mèsi wi, paske gras ou sifi. En, li pa t janm, jiska nos jours, li pa janm vle di se pa li Dye te pase. Men ou konnen, gon lòt dèske Dye te pase avè l, l al fè menm bagay la ankò. Sa vle di se li ki te ka fè l. Dye pa pataje glwa l a pèsòn, men pa pou otan, le salut à vous tous, men le salut an pou l kapab à vous tous, fòk ou kite Lespri Bondye travay nan ou. Gen moun ki aksepte Kris, gen moun ki aksepte sali an, men ki pa fè sa Dye mande. Jezi te admèt pou l te di, Wi, Papa, m dakò pou m vin mouri pou yo. M dakò pou m vin bay lavi m pou yo. M dakò pou yo jwi lavi etènèl. Men èske se tout moun ki te suiv li? Èske se tout moun ki te tande l? Non. Se yon ti ponyen, wi, ki te tande l. Ebyen, se sa k fè maten an, lavi etènèl ke ou genyen an, sali sa a ou genyen ki se lavi etènèl, pèsòn moun pa ka ba w li si w pa kwè nan Jezi. Pèsòn moun pa ka fè w jwenn lavi etènèl si w pa aksepte Jezi kòm Mèt e Sovè. Pouvwa sa a, li di mwen menm, nou menm, nou pa kwè paske nou pa fè pati mouton m yo. Si m kwè nan Jezi, m pa ka imilye yon moun non k ap pale de Jezi. M pa ka di non sa l ap di a se pa vre non. M pa ka di non l pa soti nan Bondye non. Men sèlman sa apotre Pyè di, li di sonde espri yo pou nou wè si yo soti vyen de Dye. Fòk nou gen yon espri de disèneman pou nou ka disène espri byen ou lemal. Men souvan, nou konn gade frè a, sè a sou aparans. Men yon moun ki kwè nan Jezi, li pa ka gade moun sou aparans. Depi w gen le salut, ou p ap gade moun sou aparans. Sèlman si w wè sa k ap fèt la, w pa konprann li, w ap mande Bondye pou l fè w konprann sa k ap fèt la. Amèn! Ebyen se sa k fè li di konsa, Mouton l yo tande vwa l, e yo kwè nan li. E tout sa l ap fè la, si mouton yo obeyi pandan yo tande vwa l la, y ap fè plis pase l. Hein? Ou wè, si m vin jwenn Kris, m pa ka menm moun nan ankò. Dans l'immédiat ke m asèpte Jezi kòm Mèt e Sovè, dwe gen yon chanjman ki fèt nan mwen. Dans l'immédiat ke m kwè nan Jezi, m dwe konnen ke gen kote m pa dwe rantre, gen kote m pa dwe ale, gen pawòl ki pa dwe sot nan bouch mwen. Hein? Gen de pawòl, de betiz ki pa dwe soti nan bouch mwen. Paske bouch k ap beni an, li pa ka modi dans l'immédiat. Jezi di yon sous pa bay de dlo. Pou l gen dlo dous, pou l gen dlo sale. Se sòf li bay dlo dous la nèt, epi dlo sale a pa vini. Ou sinon li bay dlo sale a nèt, dlo dous la pa vini. Si m pou Kris, mwen pou Kris. Si m pa pou Kris tou, mwen pa pou Kris. Ebyen, si m kwè nan Jezi, pa gen anyen k ka kanpe, se sa Jezi t ap di a Pyè. Li di, Pyè, si w te kwè nan mwen, si lafwa ou te grandi, ou t ap di wòch yo, mòn yo deplase, yo t ap deplase. Yo p ap janm, mwen ba yo lavi ki p ap janm fini an, yo p ap janm, yo p ap janm peri, pèsonn p ap ka rache yo nan men mwen. Ou wè moun ki vin jwenn Kris la, li mèt jan l ta ye. Nou pa bay konsèy maten an pou fin asèpte Jezi, pou kontinye nan menm gagòt, pou kontinye nan peche, pou kontinye nan touye moun, pou kontinye nan vòlè, pou kontinye nan bay manti, men dans le média ou vin jwenn Kris, tout bagay yo dwe chanje. Yon moun ki wè w, se pou l wè ou se yon imitatè de Kris, ou se yon anbasadè Jezikri. Si ke ou se yon anbasadè Jezikri, ebyen li enpòtan pou kapab vrèman fè de ou yon pèp aki, yon sandans wayal, yon chwazi, yon temwen pou Kris. Ebyen, yo pap ka retire w nan men l. Hein? Menm lè Satan ap fatralize w, hein, li degize w, li pran labou l voye sou ou, li pran dlo l voye sou ou, dlo sal. Pokipe w, gon moun ki ka repare w. Se sèlman sa, sa w dwe fè, ou dwe gen sa k rele konsyans. Gon pwoblèm de konsyans ki se yon jij. Hein? Se pa frè Jonas, se pa pastè José, se pa pastè Delma, men se yon bagay de konsyans. Depi m gen konsyans, m pa bezwen pèsòn moun di men sa m pa dwe fè. Depi m gen konsyans, m pa bezwen tann moun k ap di men sa m ta dwe fè, men sa m pa dwe fè. Paske m konnen gen yon jij k ap viv nan mwen. Avan menm moun te gentan wè sa m fè a pa t bon, m dwe konnen l pa t bon. Men w konnen souvan gon pwoblèm ki pase nan mitan frè nou yo, sè nou yo. Sa konn pase epi yo menm rele w devan tribinal wi. Sa konn pase yo di se avili w akize w akize w, avili. Se yon bagay ki te fèt, ki te kache, ki pa t janm sòti. Men pafwa yo di se akize w akize w, akizman. Se yon bagay yo di ki fèt ki pa janm fèt vre. Hein? Ebyen maten an, si ke m gen le salut, si ke mwen menm mwen fè yonn nan pati pèp Bondye a, si ke mwen menm mwen ekri, non m ekri nan pla men Bondye, dyab mèt t ap vole ponpe l pa ka retire m nan Bondye, ebyen la, m dwe kwè Jezi se tout bagay pou mwen. E m dwe kwè nan Jezi gen lavi. Nan vèsè 29 la, li di, Papa m ban mwen yo, ban mwen l. Sa papa m ban m lan, li ban m yon bagay ki pi gran pase sa dyab la genyen an. Pèsonn pa ka, pèsonn p ap ka rache anyen ki nan yo. Si ke nou espri, âme et le corps. Espri, âme et le corps, se sa leson an t ap di maten an. Depi lespri m byen dispoze, nanm mwen byen dispoze, ebyen tout sa k ap reflete ki se pati bagay ki soti lakay Bondye, kò a dwe viv de li. Depi kò a pa bon, lespri e nanm pa ka bon. Amèn. Depi kò a pa bon, lespri e nanm kanmenm yo blese. Kounye a mwen menm ansanm avèk ou sa nou dwe fè? Nou dwe chèche mwayen pou nou rekipere kò a. Paske se pa sa k ap rantre andedan an, men se sa k ap soti ki peche a. Lòm pa kwè de kè, men wè de sa k ap frape de zye. Men konsa tou, si kè a se yon kè ki apatyen a Dye, li pa ka fè bagay pou moun tonbe nan peche. Li pa ka fè bagay pou moun ap doute, èske frè entèl se kretyen? Èske sè entèl se kretyen? Et tandis que le salut est pour tous. M aksepte Jezi. Apot Pòl di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Si ke m kwè nan Jezi, m aksepte Jezi, tout sa m te konn fè nan ansyen tan yo, yo dwe pase. M dwe jwenn yon moun ki jwenn mwen pou li di, monchè, yè, m te konn fè entèl kòm yon vòlè, men jodi a li pa vòlè ankò. M te konn jwenn, m te konn wè entèl kòm yon banbochè oubyen kòm yon adiltè, jodi a li pa adiltè ankò, paske li se yonn ki fè pati pèp Bondye. Men souvan, m konn vrèman di wi m kwè nan Jezi, m asèpte Jezi, men m pa janm vann makòn mwen gen nan men m lan. Se sa m tande yè swi, gen yon sèvant ki t ap pale wi. Gen anpil moun ki di yo kretyen. Si yo te konn vòlè yo toujou vòlè. Èske w kretyen? Non! Labib di w pa dwe vòlè. Hein? Gen anpil moun ki di yo kretyen. Si yo te lwanjè, yo toujou rete lwanjè. Non! Labib di sa w fè, sa w bay a men dwat, men goch pa dwe konnen l. Ou pa ka di se sèl ou. Se sèl ou ki sèl kòk chante. Si w pa la anyen pa ka fèt. Non! Dye itilize moun li vle. Li pase a moun li vle. Lè w panse w plis enpòtan ke yon frè, ke yon sè, Dye fè w wè moun ki pa janm konnen li pase avè l pi wo pase w. Hein? Si ke m se yon nouvèl kreyati, ebyen eta m anvè lemond dwe diferan. Si lemond nan tripotay, lemond pa vle wè frè, lemond pa vle wè sè, mwen m pa ka pa vle wè frè, m pa ka pa vle wè sè tou. Paske m fè yon sèl an Jezikri, paske Jezi di tout moun ki vin jwenn mwen yo, yo fè yon sèl avè m. Mwen se pye rezen an, nou se branch yo. Wè tout moun k ap fè sa Dye pa dakò, yo se branch ki nan pye rezen k pa donnen an. Hein? Mèt pye rezen an gen pou l vini. Lè l vini, l ap netwaye tout branch ki pa t donnen yo, pou yo vin donnen plis. Men sa k pa t donnen yo, ki sa l pral fè pou yo? L ap annik lage yo pou fèy yo degrennen, jan m wè y ap netwaye nan moman sa a. Y ap degrennen? Non. L ap sanble yon dife pou l kapab boule yo. Menm jan avèk jaden an, mayi epi zèb, mèt jaden an gen pou l vini, l ap netwaye mayi an, epi l ap rache zèb yo, y ap voye zèb yo nan dife ki p ap janm fini an, se la y a manje dan yo. Ebyen, si ke m fè yon sèl a Jezi, mwen se yon nouvèl kreyati, m pa ka zèb lakay Bondye. M dwe grenn. M pa ka pay lakay Bondye, m dwe yon grenn. Mwen menm k ap pale la, si m se yon pay, m konnen. E m pa ka bay manje pitimi, mwen m ap manje diri. Non, ann manje pitimi ansanm. Sali an, se pa frè entèl, se pa sè entèl, se pa manman entèl, se pa papa entèl, men se ou menm menm. Kòman w ye nan Bondye? Èske nou rekonèt pwisans Bondye a oubyen san Bondye a? Kisa l ka fè? Wi, l ka fè tout bagay. Lè w resevwa le sang de Jésus nan lavi w, tout vye jèm maladi ki t ap pwodui, si w kwè nan li, wi, tout vye jèm maladi ki t ap pwodui lakay ou nan kò a, li gen pou l kraze tout. Konprann? Men se aprè nan ki kontèks ou pran l, nan ki kontèks ou resevwa l. Le sang de Jésus, le sang de Jésus son fils nous purifier. Se san Jezi ki pirifye nou maten an. Lontan, se te belye mouton, se te kabrit, se te toutrèl ki te konn koule, yo te konn siye nan tan lontan nan sinyagòg yo. Pa t gen legliz nan tan lontan, se sinyagòg ki te gen. Men laveni de Jezi vini avèk legliz. Ebyen, lè ke yon moun fè yon peche, w ap pote yon belye toutrèl, yon pè toutrèl, oubyen pijon, kenpòt sa l ta ye a, pou yo kapab voye sou lotèl la oubyen tiye pou ou, pou peche w yo kapab padone. Men sa pa t sifi, san Izarak pa t sifi, san okenn lòt mesye apòt yo pa t ap sifi pou te kapab e pirifye lavi w. Men se sèlman san Jezi ki t ap ka pirifye lavi w, daprè 1 Jan chapitre premye le vèsè 7. 1 Jan. 1 Jan premye vèsè 7 la. 1 Jan premye vèsè 7 di konsa, Men, si n ap viv nan limyè, menm jan li menm Bondye li nan limyè, Lè sa a, se toutbon n a viv ansanm yonn ak lòt. Jezi, Pitit Bondye a, va netwaye nou ak san li anba tout peche nou yo. Sa vle di, si w vin ap viv nan limyè avèk Pitit Bondye a, ebyen, lè sa nou va gen lavi, se lè sa n ap viv toutbon. Se pou nou viv yonn anvè lòt. Sa m renmen pou mwen an, se pou m renmen l pou ou. Sa w renmen pou mwen an, se pou w renmen l pou lòt yo. Sa ke ou vle a, se sa ke pou m vle tou. Sa vle di se san Jezi ki netwaye. Se san Jezi ki pirifye. Se san Jezi ki lave. Se san Jezi ki mete nou pwè. Se san Jezi ki di, Venez à moi. Paske si pa t gen yon sakrifis, pa t ap gen yon delivrans. Delivrans lan se pa Jezi, se pa lamò de Jezi a la kwa. Ebyen si nou vin ap viv nan Kris la, nou pa ka viv jan nou vle ankò. Nou pa ka fè sa nou vle ankò. Paske moun ki di yo kwè nan Kris la, yo pa ka retounen ap kondane Kris la oubyen klouwe Kris la sou lakwa ankò. Jezi di, tout moun ki vin jwenn mwen yo, yo dwe gen lavi etènèl. Lavi etènèl la se pa ni manman, ni papa, ni frè, men se ou menm. Nan menm Jan, chapitre 10 la, le vèsè 17, li di konsa, vèsè 17 la di, Papa m renmen m, paske m ap bay lavi m pou m resevwa l ankò. Papa m renmen m paske m ap ba l lavi l, lavi m pou m resevwa l ankò. Lavi Kris la, l ap resevwa l lè l fin mouri, li resisite e l kite lavi sa tou nan nou. Se sa k fè li di, Li kite brebi yo pou vrèman bèje yo kapab pran swen brebi yo. Se sa l t ap di avèk apot Pyè. Li poze apot Pyè kesyon sa nan Jan chapit 13. Li di apot Pyè, èske w renmen m? Pyè di, wi, Mèt, mwen renmen w. Li di Pyè, èske w renmen m? Pyè di, wi, Mèt, mwen renmen w. Li di Pyè, èske w renmen m? Pyè konnen Jezi konn tout bagay. Li di, Mèt, ou konn tout bagay. Ou konnen èske m renmen w, ou konnen èske m pa renmen w. Frè Jonas ka konnen an li menm ki moun li ye nan Bondye. Se ou k konnen ki moun ou ye nan Bondye. Se ou k konnen ki Bondye w ap swiv. Pa bliye gen ajans Lisifè souvan nan asanble yo. Alò as maten an, w a bat pou ou menm pou w pa se yon ajans. Pou ou menm ki t ap chante Que faut-il faire quand l'adversaire? Pou se pa ou menm ki t ap chante Wi pran tou Seyè entre tes mains j'abandonne tout avèk bonè. Epi pou se ou k pral parèt anfas Kris la pou pral batay ansanm avèk li. Paske pito w pa t janm fèt si te yonn nan moun sa yo ye jodi an. Se chanje lavi w. Pandan ke Kris la poze kesyon èske w renmen m? Mèt ou konn tout bagay. Hein? Ou konn tout bagay. Ou konnen si mwen menm m ap swiv ou tout bon. Li di pran swen mouton m yo. Hein? Li di Pyè pran swen mouton m yo. Li bay Pyè enstriksyon pou l di Pyè mouton sa yo fò w mennen yo ban mwen. Fò w pran swen yo. E pa pran swen sèlman pa lapawòl non. Pran swen yo de tout entegralite, de tout fason. Men, èske frè Jonas fè l? Men, ou sinon, pandan ke frè Jonas fè l, èske m obeyi w? Lè w di frè Jo, e fèy sa s on fèy papye blan li ye wi. Lè w di s on fèy papye nwa, m di w non s on fèy papye blan. Èske pandan m di sa, èske nou tonbe dakò antanke frè a frè? Èske nou tonbe dakò antanke sè a sè? Hein? Apot lan, Jezi di l pran swen mouton yo. Enstwi yo nan la parole de Dieu, nan la dwati. Fè yo konnen ke gen yon moun ki te vin mouri pou bay lavi etènèl. Hein? Maten an mwen avèk ou, nou si tèlman len pa ka konprann lòt, levanjil la manke pèdi pwisans. Hein? Sa m vle se li m fè, sa m di se li k pou pase, si l pa pase, pa gen anyen. Men pa pou otan Jezi di nou len dwe renmen lòt. Nou dwe aprann, nou len dwe aprann nan men lòt. Nou dwe aprann nan men kenpòt moun ki la, kenpòt moun tou dwe aksepte pou l aprann nan men, men pa pou otan. Èske nou fè l konsa? N ap travay pou Lesenyè avan solèy la kouche, pou n anonse bòn nouvèl li toupatou. Hein? Si m gen yon levanjil e Ozetazini, ou gen yon levanjil Sendomeng, m gen yon levanjil Ayiti, ak kiyès moun n ap travay? Èske nou gen yon sèl mèt? Non! Dye ki Sendomeng lan li Ayiti, Dye ki Ayiti a li Ozetazini. Amèn! Gen yon sèl Bondye ki papa tout moun. Menm lè tout moun pa vle l, yo pa aksepte l, men li papa tout moun. Alò la pwisans oubyen la pirifikasyon se par le sang de Jésus. Li netwaye nou, li mete nou nan kondisyon pou nou sèvi Bondye. Nou pa t ap janm ka sèvi Bondye si Jezi pa t vin mouri. Ebyen ni mwen ni ou, nou dwe fè efò pou nou pa pèdi le salut sa. Pafwa gen moun ki pèdi sali an, se paske l foure bouch li nan afè moun. Paske li gade moun sou aparans. Paske l ap bay manti. Paske Jezi, Dye t ap di sa, li bay 10 kòmandman nan liv Egzòd chapitre 5 lan. Pa vòlè, pa bay manti. Renmen Bondye ak tout kè w, ak tout nanm ou, ak tout panse w. Amèn. Alò, si nou renmen Bondye ak tout nanm nou, ak tout panse nou, ak tout kè nou, pa ka gen rayisman nan mitan nou. Paske Dye est amour. Dye se renmen. Si ke m kwè nan sali ou ke m kwè nan lavi etènèl, m pa ka renmen frè m, m pa ka rayi frè m, m pa ka rayi sè m. Okontrè, mwen dwe renmen l kenpòt jan l ye a. Paske Dye di pa janm sispann renmen. Li se Dye damou. Si w ap viv nan Kris la, ou dwe yon lòt moun. Si w gen sali etènèl la, ou dwe yon lòt moun. Sa m te konn ap fè nan ansyen tan yo, yo dwe pase. Men m dwe mennen yon lavi nouvèl pou sila yo k pa konnen Jezi an, pou yo asèpte pa mwayen de mwen. Jezi di, Byennere pou yon moun ki mennen travay la oubyen fè travay la byen, epi ki ramne âme vin a la repentance. Malere pou yon moun ki fè yonn nan pi piti sa yo tonbe nan peche, oubyen ki fè yonn nan pi piti sa yo pa vle rantre lakay mwen pa konpòteman l. Malere pou li. Lè nou wè malere, nou wè fini pou lavi. Lè nou wè byennere se viv yon vi etènèl, yon vi ere. Maten an, pou rete dans la purification, pou rete dans la puissance du Saint-Esprit, fòk ou aprann a padone, fòk ou aprann renmen, fòk ou aprann lèse, fòk ou aprann konnen gen yon Jezi ki pa janm dòmi, se Jésus de Nazareth. Que votre cœur ne se trouble point. Crois en Dieu, crois aussi en moi. Pa kite kè ou twouble malgre tout sikonstans, sousi lavi, dlo nan zye, tout sa w wè k ap pase dans le monde, pa kite kè ou twouble. Depi w kwè nan Jezi, depi w kwè nan Dye, pa gen anyen ki ka pase mal. Lavi w pa ka fini mal. Satan mèt fè sa l vle, lavi w pa ka fini mal. E kenpòt moun ki ta kanpe sou lavi w pou l degize lavi w, Dye ap ba w yon kout pye l chibilte w li ba w pase. Amèn. Se pou w rete dans la volonté de Dieu. Ke Dye nan amou l kapab jete tout sòt de gras e benediksyon nan lavi w maten an. Chak pa mwen fè, Sovè m ale devan mwen, ak men li kondwi mwen nan bon chemen. Nan zòrèy li, mwen pale m adore. Nan lajwa m mache avèk li chak jou. Chak pa mwen fè, konnen Jezi va gide nan yon plèn pi wo li toujou mennen. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen, chak pa mwen fè kondwi m pi pre syèl la. Lè asirans mwen kòmanse fayi, e devan m gen yon falèz enfini, mwen vire zye mwen gade bon Sovè mwen. Li se fòs mwen lè mwen mache avè l. Chak pa mwen fè, konnen Jezi va gide nan yon plèn pi wo li toujou mennen. Jouktan yon jou mwen va fè dènye pa mwen, chak pa mwen fè kondwi m pi pre syèl la. Mwen konfye m nan Kris malgre sikonstans yo. Jezi genyen lavi an abondans. Lape kenbe, lape kenbe, kle a louvri pòt la. Pou li mennen nan peyi pwomès la. Chak pa mwen fè, konnen Jezi va gide. Leve kanpe nan yon plèn pi wo li toujou mennen. Kondwi m pi pre syèl la. Pandan w pral tounen lakay ou, mande Bondye pou semans sa, pou l pa tonbe nan move tè, men mande l pou l tonbe nan bon tè. Pandan w fin tande pawòl sa yo, si ta gen yon moun ki ta vle retounen vin jwenn Bondye, si ta gen yon moun tou ki ta vle asepte Jezi, ou kapab apwoche, w ap jwenn moun priye avèk ou. E bese tèt ou, nou pral lapriyè pou nou voye w ale. Seleste Pè, an Jezi Kri, Wa tout wa yo, Chèf tout chèf yo. Se nan non sa a, Seyè, yo konnen w, Senyè tout senyè yo. Menm lè w pale letènite anvayi. Maten an, Bondye, mil mèsi pou chak moun ki te vin la. Nou mande w pandan yo pral retounen, Seyè, mete wòb benediksyon sou lavi yo. Pliske yo pile lakay ou maten an, Seyè, lavi yo pa ka pase mal. Dyab pa ka gaspiye lavi yo, Seyè, paske yo te vin pase kèlke è nan prezans ou. Maten an, Seyè, beni chak moun ki la, Seyè, ki t ap adore w. Beni pastè nou, Senyè Dye, ki sot pale pawòl ou. Mèsi, Seyè, pou jan ou te itilize l. Seyè, pa kite pawòl sa yo tonbe nan move tè, men fè l tonbe nan bon tè, Seyè. Ke lavi nou devni yon bon tè, Seyè, pou pawòl sa a tonbe ladan l, Seyè, afin ke pou nou kapab donnen, pou nou pote fwi, Seyè. Seyè, pran kontwòl nou, ki pral soti tounen lakay nou. Nou pa pou yon kalite de moun ki bon, ni ki diy, ni ki merite, men o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. Menm jan Moyiz te leve sèpan byen wo nan dezè a, se konsa Jezi Kris gen pou leve byen wo. Avèk pawòl sa nou deklare lapè Papa a, lapè Pitit la, e gras Sentespri a va demere kouvri lavi chak moun ki la, non sèlman pou maten an, men pou tout tan, jiskaske Jezi Kris retounen. Lapè Bondye avè w. Nou mande nouvo konvèti yo e rekonsilye yo, samdi si Dye vle n ap tann nou a 6 è 30.